Mesye, sa k gen la? An m di nou, wè, bagay gwoup sa, m prèske pa pale ladan l, paske m pa ka rele sa gwoup ankò. Piske anpil nan nou menm, yon pakèt tèt pete nou ye. Wè sa m di w? Anpil nan nou ki te fè sant. Ay, m ap mande poukisa yon nèg nou fè tout tan sa nan akademi, nou fòme, epi e konpòtman sa n vin bay deyò. Nou twò sousou, nou twò lach. Mesye, e dan pouri nou ye. Ay, nou gon ta de nèg nan leta, n ap sekirize, nou konn nèg sa, e menm nèg sa k ap detwi nou ankò wi. Epi nou pa wè kiyès pou n al met dlo nan fanmi yo, se ti taliban, nou tiye Sexy Mal, nou tiye taliban, e nou tiye anpil lòt ti jèn ankò, mesye. Ban m di nou yon bagay. Mesye, kòm polisye, wè mwen menm, m pa santi m fyè paske m se yon polisye. Paske yon pakèt lach nou ye. Nou ka goumen mesye, m konnen n ka goumen. Ok. Si se moun sa yo, sa yo rele moun nou pè yo. Sa vle di depi nou parèt yon kote, yon bagay ki fèt, nou konnen yo pral sanksyone nou, yo pral konvoke nou, nou pè mouda nou, nou konnen n ka goumen. Wè nan jou k ap vin la, wè si n pa goumen mesye. E nou k ap wè l wi. Okipe òganizasyon an dwa de moun tèt langèt. Tout moun sa e vòlè yo ye mesye. Nou konnen sniper k ap pale, kyèbwa. Sa m ap di a m ap di l mwen menm. Se sa m di nou, ekipe vye jounalis bouda chire. Ok. Y ap rantre lakay, y ap tiye manman nou, y ap tiye pitit nou, y ap kidnape nou. Ok. Epi nan plis nou pa wè kote maladi a ye a, n pa janm al la. E ti malere k ap fè ti mizik yo, k ap bat, k ap bat, k ap met ti anbyans yo, se nou menm n al tiye. Ou wè sa m di nou? Mwen menm m di nou sa. M tande nou gon lis pou n tiye jèn ki pral jwe nan geto, paske tan n bliye si nèg sa yo nan geto yo sòti, si se nan geto y ap viv. Men m gon lis pou nou tou mwen menm. Sa ka rive nou pran m avan wi. Men m ap pran nou, m ap manje nou. Ou wè m di nou sa. E paske m prèske pa nan gwoup avè nou ankò. Ou konprann? Paske se bagay masisi n ap jere, e bagay lach n ap jere. Anpil nan nou, e bandi k bòs nou. Men nou konnen men m pa yon bòs mwen menm. M pa yon bòs. M pa nan kidnapin, m pa nan vòlè a nèg. Nou konprann mwen? So, si n ap fè peyi, ann fè peyi. Ou konprann? Nou tout ka goumen. Tèlman gen sousou nan nou menm. N ap wè menm wè tankou ta de bagay m te konn avè nou, mwen bliye kò m pa al avè nou la ankò. Paske m konnen nou ka bay mwen, n ka touye m. Ou wè sa m di nou an? Imajine n mesye, yon peyi konsa menn, touris pa ka rantre. Ok, gen yon nèg pral di m ou chèf, panse tan nou pa ka pase la Matisan. Nou chèf, nou pa ka pase Kwadèboukè. Nou chèf, nou pa ka fè Pènye, nou pa ka fè yon ta de kote mesye. Men m fò mi wè zam zam nan men m nan, wè si n pa vle travay pou li, m ap tounen zam nan men m nan kont nou. M deja di sa. Masisi k direktè lapolis la. Wè m deja di nou sa mesye. Nou kòmanse retire m nan lis polisye yo. Ay m s on polisye apa. Ann jwenn pèp la. Gade eta anba lavil la. Gade eta Pòtay la. Kisa n ap tann? Lè nou t gen zam nou, nou pa gen manda non mesye. Nou pa t nèg ki t al nan eleksyon nou gen yon mwa pou manda n fini non mesye. Nou se chèf, nou chèf nèt mesye ann goumen pou peyi a. Kon a mesye lè m wè nou, m plis ka fè yon bandi konfyans ke nou menm wi.